Èske w te konnen, an 1949, Bisantnè Pòtoprens te tankou Las Vegas Karayib la? Bon, nou p ap egzajere, men te gen kazino k ap bouyi lannuit, teyat an plennè ak foul moun, sinema, restoran, fontèn dlo ak limyè k ap danse. Tout imaj w ap wè nan videyo sa a enspire de vrè imaj. Sa k te pase? Prezidan Estime, pou make 200tyèm anivèsè vil Pòtoprens, te deside montre mond lan ke Ayiti ap antre nan modènite a. Nan mwens pase 2 zan, gouvènman li an bati yon ekspozisyon entènasyonal bò lanmè a. Li te vle atire vizitè epi bouste endistri touristik la nan peyi a. Ekspozisyon sa a pa t yon gwo ekspozisyon menm jan ak sa k ap fèt Japon pandan ane 2025 lan. Men l te gen plizyè peyi ki te soti ann Ewòp, ann Azi ak nan Amerik la ki te patisipe ladan l. Menm Vatikan te la. Se te yon gwo kout pwojektè sou peyi a. Gwo chantez afwo-amerikèn Marian Anderson chante devan anviwon 3000 moun nan Teyat Nasyonal ki toujou anfas Village de Dieu. Jean Léon Destiné ak twoup fòlklorik li fè lemonn antye dekouvri kilti Ayiti ki te tounen pandan 6 mwa yon sant kiltirèl ak diplomatik mondyal. Paviyon modèn, boulva ak pye palmis sou kote yo, ak Bisantnè a ki te yon veritab senbòl ki make epòk sa a. Anviwon 300 mil vizitè te debake nan Pòtoprens. Men, dèyè limyè sa yo, si w te fè de pa w kite boulva Bisantnè a, mizè te toujou ap ravaje lari Pòtoprens. Dapre enfòmasyon ofisyèl, ekspozisyon an koute prèske 5 milyon dola, sa ki reprezante yon tyè nan bidjè peyi a nan epòk la. Men dapre kèk lòt sous, te gen plis pase 20 milyon dola k te depanse nan pwojè a. 75 an aprè, Bisantnè ki te fèt kòm yon vitrin pwogrè vin tounen senbòl efondreman, ensosyans ak malveyans moun k ap mennen Leta. Jodi a, se yon espas ki abandone nan yon silans pòs-apokaliptik. Bisantnè, se tankou yon rèv ki kòmanse bonè, men ki etenn twò vit.